peryòd kanaval, n ap di w bonswa, byenvni, sa depan ki kote egzakteman w ap gade nouvèl ribrik sa a ke Ivy Media, Radyo Tele Sud Star vin avè l. Ribrik ki rele Moso listwa sou kanaval Jakmèl. Jodi a, envite a se Jean Elie Gilles. Kiyès ki Jean Elie Gilles? Li fèt Jakmèl, li gen yon doktora an literati frankofòn, li se rektè Université Publique du Sud-Est. Jean Elie se ekriven, li sòti plizyè ouvraj tèlke Jakmèl, sa contribution à l'histoire d'Haïti. Nan yon entèvyou ke nou rankontre avèk Jean Elie Gilles, li pale nou sou kanaval Jakmèl. An nou gade 3 pwen rapidman ke Jean Elie Gilles te mete aksan sou yo. Li pale otou de tèm kanaval Jakmèl la. Li pale sou madigra tradisyonèl Jakmèl yo ki se fòs kanaval Jakmèl e li pale sou Kòktèl Poyetik ki se yon gran inisyativ, yon gwo inisyativ ke anpil moun Jakmèl pran. Kite nou envite w gade moso listwa sou kanaval Jakmèl avèk Jean Elie Gilles. Bonjour. Bonjour Ancien, bonjour Emerson, bonjour Janvier, bonjour messieurs et bonjour chers amis téléspectateurs, jacméliens, sud-estois, de la diaspora, etc., etc. Bon, e jodi 21 janvye 2020, n avè w la. M kòmanse pa di w doktè Jean Elie Gilles bonjou, men nou konnen doktè w ye. Men moun k ap gade w yo, gen moun ki ka pa konn kiyès ou ye. Èske an de twa mo ou te ka di nou kiyès ou ye? Bon, m se yon pitit Jakmèl ki renmen Jakmèl anpil, ki pasyone de Jakmèl, ki konsakre vi m a Jakmèl. Donk, mwen etidye aletranje e ke mwen tounen vin bay sèvis mwen nan depatman an, paske m panse ke se enpòtan ke nou menm ki di nou renmen Jakmèl, nou bay yon ti sèvis piblik. Donk, genyen k bay tout vi yo nan sèvis piblik, men genyen k vin fè yon ti moman pou yo fè eksperyans lan. Donk, mwen menm mwen la a, mwen gen yon doktora ès lettres de l'Université de Washington, donk mwen deside vin Jakmèl pou mwen te ta kapab travay nan depatman nan domèn edikasyon. Donk, mwen se rektè Inivèsite Piblik Sidès Jakmèl. Vwala. Donk, ki di janvye di kanaval. E ou se Jakmelyen de sang et de culture. Donk, antanke Jakmelyen, nou antre nan peryòd kanaval la la, ki jan w santi w lè w wè kanaval la rive? Monchè, depi kanaval sa rive la, gade m tou limen wi. Paske depi m timoun, lè w tande kanaval rive, m anraje, m tou limen, m tou limen. Paske se yon bagay ke nou genyen nan san nou. Nou menm lè nou te timoun, lontan lè nou t ap leve, moun nan yo, paran nou yo, te konn mennen nou, e kanaval la pa t konn òganize tankou kounya. Donk, kanaval la te òganize a la meri, e a la meri, donk, tout moun depi kanaval la sòti, Jouvansou Envensib, e Sipè Kongo, Bègès, etsetera, tout te sòti anndan vil la. Donk, depi lè sa a, nou te gen yon lòt diferan tip de plas, yo fè tou plas la, epi avèk rèn yo devan, epi timoun yo, nou menm n ale depi 2 zè, nou fini sòti nan kanaval, e nou antre nan kanaval pou nou antre vè 6 zè, 6 zè, 6 zè edmi. Apre sa, paran nou depoze nou pou n al chita sou galri pou n tann kanaval k ap pase. Donk, se depi 2 zè, tout moun kanpe devan lameri, nou fè le tour de la place, epi nou monte Belè, pase devan legliz, e monte e devan e kay madan Paul Lemaître, e pase bò kay Mikayèl, e donk, lè Jouvanso fè yon bò, Envensib fè yon lòt bò. Se te yon fason pou ke fanatik yo pa t rankontre, pou yo pa t fè dezòd. Donk, sa vle di ke kanaval la nan san nou, antanke timoun Jakmèl. Depi bagay epòk sa rive, ou mèt tande moun nan te byen lwen, depi kanaval Jakmèl la ap vini, se yon lòt afè. E mwen konnen plizyè gran dam de la diaspora, plizyè gran mesye de la diaspora, depi kanaval rive, gade, se yon lòt afè pou yo, depi y ap antre Jakmèl, yo di w ban m ti kè m. Thank you, m vin Jakmèl pou m vin nan kanaval. Donk, se yon bon moman pou mwen antanke Jakmelyen. Jakmèl pral òganize 28èm edisyon kanaval. Tèm nan ane a se Imaj Jakmèl se imaj pa m. Yon kòmantè otou de tèm sa a. M twouve ke se yon tèm byen plase, paske nou nan yon moman kote ke, pa bliye ke Jakmèl te deklare vil kreyativ an 2015, 14, 2015, e ke Jakmèl, yo toujou pale de Jakmèl vil touristik, Jakmèl vil kiltirèl. Donk mwen twouve ke imaj pa m, pa vre? Imaj Jakmèl se imaj pa m. Se fason nou pral wè Jakmèl la, fason nou pral vann Jakmèl la nan kanaval. Paske sa fè lontan ke n ap diskite, ke n ap plenyen. men pa tèlman diskite, men plenyen ke kanaval la pa rapòte anyen pou Jakmèl, sesi, sela. Men mwen twouve ke se yon fo pwoblèm. Paske yo di kanaval la pa rapòte anyen pou Jakmèl, li rapòte poutan pou sètèn pèsòn. Paske, tankou Michaël Crane avèk Michelet Divet te toujou di l, de moun ki renmen kanaval, nou pa ka pale de kanaval san nou pa pale de de moun sa yo ki pasyone de Jakmèl e de kanaval. Moun sa yo, yo toujou di konsa ke lè kanaval la fèt, gen yon pakèt bagay ke moun benefisye de li. E sitou ti machann pistach, machann fresko. Gen moun ki konn esplike Michaël avèk Diver ke yo konn fè lwaye kay yo pou 1 an, ryen ke nan vann nan kanaval. Genyen ki di konsa ke yo peye lekòl timoun yo pou 1 an, ryen ke nan fèt nan kanaval. Men bagay la vin chanje paske kounye a kanaval la vin tounen otou de gwo lajan. Se gwo lajan ke y ap mande e li, moun lontan ki te konn fè bèl kanaval yo pa t gen goud pakèt kòb sa yo nan men yo. Donk, nou menm nou fè tout vi nou n ap fè kanaval pou gremesi. Epi kounye a la, y ap bay nenpòt 20 milyon, 30 milyon, 50 milyon, ou tande de gwo chif. Epi, kanaval la pa osi pèfòman kotrefwa. Sèl bagay, gen anpil koulè, gen anpil bèl maskarad. Fò n di sa tou. E li chanje nan sans sa a, men se sitou lajan al ka gwo gwoup yo. Tandiske lontan, pa t gen lajan, e se te lèjan ki te abiye avèk lajan pa yo. Donk, yo te ap vann ou imaj. Donk, kounye a la nou vann ou imaj trè medyatik, avèk pakèt koulè, pakèt dans, pakèt mask, maskarad, etsetera. Men, imaj sa a ke n ap vann nan, kisa li menm l ap kite pou Jakmèl? Èske se atizan yo sèlman ki pou benefisye de kòb sa a? Èske se moun lameri yo, moun ki nan komite òganizatè yo sèlman ki pou benefisye de kòb sa a ke yo bay pou bagay la? Donk, sa se ta, se yon lòt deba. E m panse ke sa se konsyans chak moun ki pou ta mande yo, ou nou pale de imaj Jakmèl, se imaj pa m. Donk, ki imaj nou vle vann? Èske se imaj vil la? Èske se imaj sosyal vil la? Èske se jan nou wè Jakmèl nan 10 an, nan 5 an, ak kanaval li a? Paske nou sonje ke minis Johanne Raton te genyen yon gwo pwojè ki te rele Jakmelodròm, kote ke li te di konsa ke li twouve ke gran ri a vin twò piti pou yo fè kanaval la, paske moun yo, tout moun yo konsantre sou gran ri a, sa vin fè ke kanaval la vin kwense, pa gen espas. E sa k fè l te panse Jakmelodròm nan, dèyè Breman, kote yo rele Bwa Bèf la, yo te afekte menm prèt yon kawo de tè pou yo te fè yon gran, gran, gran sal de spektak, kote ke moun ta pral jwenn espas pou yo chita, epi maskarad yo t ap pase nan mitan. E tankou yo fè o Brezil oubyen lòt kote, oubyen New Orleans, se te pwojè Johanne. Men malerezman, yo pa bay Johanne lajan ke pou l te bezwen an, pwojè a pa t abouti, e paske se pa t yon priyorite pou lè gouvèneman anteryè. Men m panse ke nan sans sa a, imaj Jakmèl e imaj pa m se yon tèm ki byen chwazi, se yon tèm ki pou ramne nou a konprann ke nou gen yon responsablite anvè Jakmèl, e responsablite sa a, se vann yon meyè imaj de la vil, se vann yon meyè imaj du Jacmélien en tant que tel. Dakò? Mwen panse ke se sa pou nou ta wè nan imaj sa a, nan tèm sa a. Ok, Jakmèl fè, Jakmèl gen notoryete sa a nan zafè kanaval, men se maskarad tradisyonèl ki ba li. E ann fè yon ti prezantasyon rapidman sou maskarad tradisyonèl yo ki pèmèt jounen jodi a Jakmèl gen notoryete sa a. Bon, e Jakmèl se yon kote, menm lè pa t gen kanaval lòt kote, pa egzanp an 1920, pa t gen kanaval nan peyi a. Se te sèlman à Jacmel qu'on avait le carnaval. E Jakmèl kreye des masques ekstraòdinè ki pèmèt ke moun nan yo ki vin nan kanaval Jakmèl konnen ke se de bagay ke se Jakmèl ki kreye yo e se Jakmèl ki gen notoryete sa a. Pa egzanp, si w gade la a, sa a se yon zèl matiren. Zèl matiren sa a, se li gen yon gran istwa. Se istwa yon jèn entèlektyèl de Jakmèl ki al etidye doktè ann Almay, e Mathurin Gousse, nou konnen tout moun Gousse la yo, anpil ladan yo se doktè, doktè an medsin. E kounye a la, doktè Gousse al etidye ann Almay. Lè li al nan yon opera, opera a rele Mephistopheles, e konpozitè a rele Boito. Epi genyen yon bagay ke se yon teknik ke yo rele le deus ex machina. Deus ex machina, se yon gran, yon sòt de mirak, yon pèsonaj ki soti dans les airs, epi pèsonaj la parèt, e se le personnage de Satan. E nan, epi kounye a la, e Mephistopheles c'est le nom de Satan, ki vle di Mephisto, Sir Mephisto se Satan. Epi kounye a la, bagay la ouvè zèl li, fèmen zèl li. Epi men enpresyonan! Yon gran pèsonaj k ap sot anlè, epi tout moun sous le charme. Epi vwala ke doktè Gousse ap gade bagay la, epi l ale aprè opera, li al gade, li pase dèyè sèn nan pou l gade kijan bagay sa fonksyone. Epi ane pwochèn, li antre Jakmèl, li kreye menm mas sa dans le carnaval de Jacmel. Epi, moun nan yo, à l'époque, ou konnen ke les carnavals s'organisaient dans les grands salons à l'époque. Paske te gen carnaval de Club Union et Club Excelsior. E mesye Gousse étant du Club Excelsior, mesye Gousse, yo envite l pou l prezante mask la. Men yo poko konnen, eksepte de twa moun ki konnen sipriz la. Lè mesye Gousse parèt a minui, tou de wouj, sou moun yo paske se premye fwa y ap wè l. Oh, gen moun ki endispoze. Yo konnen dyab la k rive sou yo vre. Lè bagay la sa fè blow, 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 se zèl la k ap fèmen. Mesye, tout moun, gen moun ki kouri. Gen moun ki chèn yo kase, paske yo pa konn sa, kot bagay sa sòti. Yo di yo gen yon sipriz pou yo, epi sa k parèt. Epi aprè, dans le lendemain, il est sorti dans les rues. Et les gens, et oui, c'est ça, c'est l'histoire, ils ont appelé ça Mathurin Gousse. Mathurin Gousse, donk yo rele l zèl Mathurin, les ailes Mathurin. Les années 20, les années 20, paske se te ane 20, se te Jakmèl ki te fè Madigra sèlman, lè pa t gen Madigra, Jak, e okenn kote. Se yon vil ki pa nan rans. E paske pa bliye ke c'est le carrefour culturel. Nou chita nan istwa la, mesye, kote nou ye la. Nous sommes au carrefour de tout ce qui s'est passé dans l'histoire de Jacmel. Nous sommes au bas de la ville, c'est là que la ville s'est formée. Donk, se yon vil ki gen yon istwa ekstraòdinè. Si w vin, si w pran lansè de kòd yo, se yon lòt tip de dyabloten. Dyab, les petits diables. Donk, te gen Dyejis, te gen Maseyan. Se de moun, depi w annik wè yo, yo te mete yon moso po zorany nan bouch yo, epi depi w wè moun sa yo, ou tèlman pè. Donk, le dimanche, yo di, men youn, men de, men twa. E pa bliye ke, lontan, lè Madigra te kòmanse, se avèk Madigra Vaz. Se li ki te anonse les couleurs que le Mardi Gras était ouvert. Se Madigra Vaz yo, tout ti mesye yo pase avèk enpe de vaz. Kòm vaz pa alamòd ankò, tout moun gen twalèt ijyenik lakay yo kounye a, oubyen e gen trè pe de latrin nan vil la konpare a lontan. Ou konprann? Donk, e tout, men lontan, tout moun te gen vaz, paske le soir, quand ils avaient des besoins, ils faisaient dans le vase. E donk, tout moun te gen vaz. Donk, timoun yo pran vaz ki kraze yo, y al bò tou bourik la, al chèche vaz ke yo voye jete, epi yo pran vaz sa yo, mare yon kòd nan dèyè yo, epi se te les vases qui annonçaient les couleurs. Donk, ane sa a, nou pral fè reviz bagay sa a nan kòktèl powetik ke nou pral fè ane sa a. Donk, ça c'est une autre question. Tout à l'heure, tu vas poser la question. On pourra continuer, on pourra enchaîner sur ça. Ok, aprè fin prezante maskarad tradisyonèl yo. Wi. E gen lòt ankò. Gen Charles Oscar, gen Charles Oscar, gen Ati Bruno, gen lòt ankò. Gen Yahweh, tout sa se Yahweh epi Jules Ferrand. Pa bliye ke Jules Ferrand e Yahweh, se te de mas antisemitik. Se de mas antisemit ki kont les Juifs de Jacmel. Pa bliye ke Jacmel est une ville juive. Jacmel se yon vil ke se jwif ki te fè anpil richès nan vil la. Ou gen le roi Melchior, Melchior, Melkourpou, dont la maison se trouve, la maison de Boucard, c'est la maison de Melkour. Donk, lè Jakmèl brile an 1896, se mesye sa ki bay 7 milyon de dola pou rebati la vil. Kounye a yon moun ta gen 7 milyon dola, l ap kache l pou moun pa konnen. Moun ki rich yo, yo pa janm bay yon goud. Tandiske mouche sa, se yon nèg ki pran 7 milyon dola nan lajan l, li rebati vil la. Li rele tout komèsan ki te pèdi bagay yo, ou menm ou te gen yon komès pou 300 mil, 500 mil, 20 mil, 10 mil, 5 mil, epi l distribiye lajan an. Li di se Jakmèl ki fè l rich. Si l pran lajan sa a, l pote l mete nan bank swis, paske alepòk moun pa t fè gouvènman konfyans, lè gen lajan yo pran l yo mete l nan bank swis, paske Jakmèl était plus proche de Paris que de Port-au-Prince. Pa bliye ke avan 1860, pou w te ale de Jakmèl a Port-au-Prince, pa t gen wout sa a ke nou gen la a. Donk, il fallait entrer dans la baie. Nous sommes au cœur de l'histoire. Nou pran la baie la, epi n al Jamayik. De Jamayik a Kingston, nou antre nan Pòtoprens. Imajine w sa, hein. À l'époque, hein, avan 1850, 1840, pa t gen, jiskaprè 1860 tou, pa t gen, c'est l'époque d'or de l'âge d'or de l'épopée jacmélienne, de la richesse jacmélienne. Pou al Pòtoprens, lè yo di Jacmel était plus proche de Paris que de Port-au-Prince, se paske moun yo, yo pa t wè kòman yo pral pase la. Et Jacmel était relié par câble sous-marin. Kab soumaren, kab pase anba lanmè a k rele téléphone à Jacmel, ou pa, kab la pase anba lanmè a rele Kingston à Jacmel. Se bagay tèt chaje, wi. Se yon vil ki tounen dèyè, se yon peyi ki tounen dèyè. Donk, e menm nan Madigra, nou tounen dèyè, men fò n avanse. Fò n avanse. Nan tout bagay nou tounen dèyè. Donk, pou ale Pòtoprens, ou sot Jakmèl, ou al Kingston, Jamayik, de Jamayik, ou pran yon ti bato, ou al monte Pòtoprens. Tu t'imagines? Donk, se pou te montrer ke vil la, se yon vil ki te gen de moun ekstraòdinè. Donk, jwif yo, dont les Juifs surtout, gen papa Madigra, se te yon satir kont les Juifs. E dayè, te toujou mete chapo melon des Juifs ladan l. E nou genyen Yahweh, se yon déformation de Yahvé, le nom de Dieu. Donk, se te yon fason yo bat li, se te le mouton expiatoire, donk, epi le juif errant. Donk, dayè, ou wè moun ki pote bagay sa yo, se de moun ki te lèzòt koloni, e ki te jalou de jwif Jakmèl yo, paske yo vin jwenn yo la. Paske jwif yo la depi le commencement de Jacmel. Lè le gouverneur Ducasse, qui a fondé la Jacmel en 1698, lè fransè yo lige, paske yo menm yo te konn, Jakmèl se te tabak yo te konn kiltive. Kounye a la, jwif yo menm te gentan Kiraso, y ap kiltive kann a sik. E lè Ducasse mete dosye sa devan yo, yo vekse. Ki afè kann a sik sa? Se yon tenten! Kafe, tenten! Et le café est devenu a fait la richesse de Jacmel. Et c'est le gouverneur Ducasse. E n ap wè, pa gen yon ri nan vil la ki rele la rue du gouverneur Ducasse. C'était par vengeance, paske misye kraze komès tabak blan fransè yo. Donk, Ducasse al chèche jwif Kiraso yo. Ce sont les Juifs qui ont établi Jacmel dès le départ. Pa bliye ke m toujou ap di nou ke là où se trouve le manoir Alexandra se trouvait la synagogue des Juifs de Jacmel, avant l'indépendance. E se jwif sa yo ki eparpiye dans les mònes et avec des Polonais ki Lavale, ki Lamontay, ki tout kote sa yo. Ou konprann, Kap Wouj. Donk se, les Juifs ont fait du travail. Donk se le Juif errant, justement, ki se yon mas antisemit pou yo te kritike jwif yo, pou yo montre yo malgre yo rich, yo pa anyen. Dak. Ok, talè ou pale nou de kòktèl politik ki ane sa a fèt. An nou fè yon ti istwa otou de kòktèl politik la, depi ki ane yo kòmanse, e kisa egzakteman ane sa a reprezante? Enben, kòktèl powetik la, li kòmanse sou Edo Zeni, le maire Edwin Zeni, lè, avan li te vin senatè, Edo. Donk, egal, nou te twouve ke Jakmèl gen twòp potansyèl à offrir. Pa vre? Nou t ap vann yon imaj de Jakmèl, ke nou rejwenn tèm ke kanaval ane sa. Nou t ap vann yon imaj de Jakmèl, donk nou deside, Madam Raton, Joanne Raton, Madam Edo, Michael, Pascarin, Richardson Dorvil, mwen menm e Daniel Saint-Lô, nou di bon, ann fè yon bagay pou Jakmèl ane sa. E se konsa nou di n ap fè yon kòktèl powetik. Kòktèl powetik la, nou fè premyè edisyon nan otèl Florita. Epi nou resite powèm, nou danse, nou chante, epi nou di konsa ke nou pral fè yon lòt pou premye me. Epi konsa nou pati. E donk, sa se an 2008, 2008, 2009, lè Edo te majistra. Epi nou pati sou rit sa, epi chak ane nou fè kòktèl powetik. Men ane sa, kòktèl powetik la, nou te gen yon dènye kòktèl powetik nou te fè dènyèman, se te pou onore Michael Khan nan otèl Manoir Alexandra. Men ane sa, kòktèl powetik la, se katòzyèm edisyon, n ap fè li pou nou fè yon souvni de tout sa k pase nan istwa kanaval Jakmèl. Donk, n ap gen tout mask tradisyonèl sa yo, jisteman, ke nou fèk di yo, epi kounye a la k pral pase devan moun yo. Epi n ap gen yon PowerPoint des reines de kijan kanaval la te konn ye lontan e kisa nou ta renmen. N ap vann imaj Jakmèl sa a, ki se imaj pa m. Donk, m panse ke se sa n ap fè ane sa a kòm pwogram ladan l. Men l ap gen anpil bagay, m p ap di tout bagay paske fò n kite sipriz tou, poutèt pou lè moun vini, pou yo vrèman santi ke y ap pase. Donk, sa se le 15 février, se le samedi 15 février ke n ap genyen kanaval, kòktèl powetik sa, e se isit la n ap fè l. Donk, se ap yon bèl bagay. Nou envite tout moun deja pou yo vini sou waf touristik la le 15 février pou yo vin e patisipe an mas nan kòktèl powetik sa, paske sa ap yon kòktèl powetik du tonnerre. Wi. Doktè Gilles, ou sot fè yon bon rale sou kanaval Jakmèl, atravè le tan. Men ou menm antanke Jakmelyen ki viv kanaval la, ki grandi ak kanaval la, jounen jodi a an 2020, si w ta gon pati nan imaj kanaval sa ou ta vle sovgade, ou ta vle konseye popilasyon an pou yo pwomouvwa, se ki sa Doktè? Dabò, mas tradisyonèl yo. Epi m ta renmen pou yo ta mye repanse kanaval la. Tankou nou toujou ap pale, nou pale, Divè fè yon pledwaye pou sa, li menm ekri yon liv sou sa, Michelet Divers. M panse ke sa pou n ta sitou fè, kòman pou n fè kanaval la rantab, pou ke lè, dane an ane, nou di sa se te yon bagay ke kanaval la te pote pou Jakmèl. Se ta sa sitou. E m ta swete ke moun ki nan lari yo patisipe san ke yo pa fè vyolans, san ke moun nan yo pa sal lari a, paske nou gen tandans sal lari a, nou gen yon bagay ekstraòdinè k ap devlope nan vil Jakmèl, tout moun fin manje yon bagay, yo lage l atè. Donk, mwen panse ke n ap vann imaj Jakmèl la, piske se tèm nan, n ap vann imaj Jakmèl la, donk m panse ke tout moun nan sans sa ta ka netwaye devan pòt yo, netwaye katye yo, pou lè moun ki ap vini nan kanaval la ap vini pou l wè ke n ap vann yon imaj Jakmèl. Pakèt fatra ki akimile tout kote yo, boule yo, pou ke lè moun vini, yo jwenn yon vil pwòp. Une ville propre pou nou vann yon imaj pwòp de Jakmèl. E sa m ta ka konseye mwen menm, si pou 2020 an. Epi aprè, tout le reste viendra d'année en année. Moso listwa sou kanaval Jakmèl se yon ribrik Ivy Media Radio Télé Sud Est pote pou ou. Se nan lide pou mye konnen kanaval Jakmèl la, paske se yon kanaval ki genyen anpil fasèt ladan l. N ap mande moun yo abòne avèk paj YouTube Ivy Media pou nou konnen tout sa k ap pase sou kanaval Jakmèl, pou nou konnen tout aktivite kiltirèl. Paj la se Ivy Media Haïti YouTube. Facebook la se Ivy Media Haïti, Twitter Ivy Media Haïti. Kontak la se 41 00 64 64, 37 14 67 12, ivymedia.haiti@gmail.com. Non pa m se Emerson Vilbrun, dèyè kamera nou konnen se Woodjay. Mèsi a tout moun ki toujou gade diferan emisyon ke nou pote pou ou yo. N ap di moun yo pwochen envite ke n ap genyen nan ti moso listwa se Edo Zeni, paske li te mè e li te prezidan kanaval. Mèsi.